moun gentan gen nan kò yo nan peyi sa a, blakawout, fatra, chalè, manje chè, kounye a pou gon 1000 goud pou ap chita pou ap veye, pou ap veye yon 1000 goud kilè l ap ri? Si w gen 10 000 goud kounye a pou aliyen yo tout atè epi pou di ey, ou menm ou ri, ale, ou menm ou ri ou pa bon, ou menm ou pa ri ou bon. Ki bagay, non monchè, non monchè, nou p ap ka fè, nou p ap ka pran sa. Nou p ap ka pran sa. Yo pral nan sous kote y ap fè 1000 goud la pou yo kanpe sa k ap ri a. Pou yo fèmen bouch yo, pou yo koud bouch yo avèk yon krezi klou. E mwen m ap di nou sa, 1000 goud yo pa gen anyen, anyen 1000 goud yo pa genyen. Se tèlman 1000 goud la pase mizè nan pòch malere. Nou pran l nan, nou mare l nan kòd, nou mare l a fisèl. Genyen nou mete anba pla pye, genyen nou mete nan tete nou, genyen nou mete lòt kote. Kounye a yo, yo pa nan men nou ankò. Malere pa gen 1000 goud ankò. Kounye a chak yon 1000 goud yon malere, pou mizè l konnen nou fè l pase, epi l ap ri nou. Pase l pa an afè avè nou ankò. Kote malere a jwenn 1000 goud kounye a? Se ri l ap ri nou, 1000 goud la pa gen anyen. Se l ap respire kounye a, paske l pa nan pòch nou ankò. Nou konn peze yo, mete youn sou lòt, kofre yo youn ak lòt. Kounye a kote n ka jwenn yo? E sa k fè l ap ri a, 1000 goud la pa gen anyen. Anyen, anyen 1000 goud la pa gen. Kounye a, kounye, bon e si l ri nan nwit? E si e nan nwit 1000 goud la ri? Kounye a kòman w pral fè konnen kilè? Kounye a pou w p ap dòmi, pou w ap veye 1000 goud pou wè kilè l ri, kilè l pa ri. Mwen m di sa, on moun ki genyen 1000 goud, sa yo k pa bon, pa jete yo, pa chire yo. Inbox mwen, m ap achte yo. M bay 50 dola pou chak 1000 goud nou di k pa bon yo. Anyen, anyen 1000 goud la pa genyen. Nou p ap ka pran sa. Moun k ap jere peyi, e pou y al jere afè 1000 goud k ap ri a. Fè l fèmen bouch li anwo, men nou menm nou p ap ka jere l anba.